Nou tande deklarasyon Nay nan Tipo, kote Tipo ap kriye pou li, Tipo fou, Tipo mande anraje, e Tipo soti an. Gras a entènèt, Tipo rive Sendomeng, se gras a entènèt, si pat gen entènèt Tipo pat janm konnen kote l tap ye, podyab Tipo, Tipo son malerèz, po bounda pa gen anyen nan men l, blanch epi gras a entènèt, epi nou fon jan pou Tipo, paske Tipo vin avèk on mizik, fanm bouda plat gen gwo koko, son verite, fanm bouda plat gen gwo koko vrèman vre. Epi Tipo la, Tipo pase. Epi men Tipo kounya la ki rive Santo Domingo, Tipo kòmanse ap met fo zong, Tipo ap met poud nan figi, Tipo gen telefòn kounya ki klere kankou miwa dezanj. Lè Tipo kanpe devan telefòn li, li gade l li wè vizaj chanje. Tipo kounya se milatrès, se cheve ponn sou do. Epi Tipo kounya kisa Tipo jwenn pou l fè? Tipo ta sanble genlè bliye fanmi yo andeyò, Tipo genlè bliye ki kote l soti tou, ki level li, epi Tipo kounya se moute nan live kriye pou kiyès se kriye pou Nay. Kiyès ki Nay la? On nèg a bab, on jèn gason a bab, on nèg lè w kanpe w ap gade Nay, se pa nenpòt fanm ki ka jere nèg sa, poukisa paske ou pral fè jalou, ou pral gen pwoblèm. Paske lè w gade Nay ou wè sou tèt chaje son pwoblèm. Ok, se nèg a bab, nèg a bab se toujou danje. Ok, ann pale a Tipo kounya. N ap sipoze pale a Tipo anvan oubyen n pale a Nay anvan? Ann manyen Nay. Men kote ipokrit la kòmanse. M ap garanti w, si Nay te renmen Tipo, tande byen sa m ap di a. Si Nay te renmen Tipo, Nay pa t ap janm kanpe an piblik pou l di w konsa ke rezon k fè l pa Tipo, se paske pou laj li, epi anplis li gentan gen 2 pitit. Depi kilè mesye, pa bay tèt nou manti e gason nou ye. Depi kilè gason konn fè tout refleksyon sa pou yon fanm li renmen? Mesye, ti mesye. Mesye gen moun k ap gade nou sou entènèt nou ye la wi mesye. Gen gason la tou wi, gen granmoun ki la, gen nèg esperyans la wi mesye. E gen fanm ki gen brenn, ki gen may tou wi mesye. Nou pa ka vin kaka moun konsa non Nay. Nay, se tou di sa li ye a wi Nay. Pa fè kaka Nay. Ou konprann gen moun k ap gade w la zo. Pito te di yon lòt bagay men sa son ipokrit li ye. Depi kilè gason konn gen tout refleksyon sa pou yon fanm li renmen? Ah m gen 2 pitit, ou poko gen pitit ou menm paske gen laj, laj mwen pa laj ou. Kilè gason pou fanm li renmen? Ou fou. You crazy Nay. Nay, pito te ba nou lòt bagay men. Pito te ba nou lòt bagay nou t ap bwè l, sa nou pa ka bwè l. An verite Bondye Nay nou p ap pran nan men w. E pou kanpe klè pou di w pa renmen Tipo. Tipo pa tip de fanm ou. Tipo son fanm nan may ou, ou di lè w sot bwè yon kleren nan tèt ou ka bay Tipo yon kraze. Ok, men pa met nan tèt ou, tou di l klè. Tou di l klè, di w pa renmen Tipo ou fini. Ipokrizi sa nou p ap pran nan men w. Nou p ap manyen Nay twòp ale, nou fini a Nay la. Paske Nay, nou te vle fè w konnen sa son ipokrit li ye, fanm ou renmen si w te renmen Tipo, Tipo te mèt te gen 90 ans, sa se nan mouda moun ki tap pale, ou mèt te gen, ou mèt te gen 22 ans ou menm, e si w te renmen Tipo tou, ou mèt te gen 45 ans, Tipo te gen 18 ans nan mouda l ou tap kole, m pa menm bezwen pale w. Sa vle di, ou menm a Tipo pa match, nou pa menm, ou pa renmen Tipo, epi fini that's it, tout moun wè l, li klè. Pa vin ba nou anana pou Sizàn. Ok, pa vin ba nou anana pou Sizàn e pa vin ba nou koukou pou peta. Yon koukou. Epi gon teta. Pa ba nou koukou pou teta. Ok. Ou pa renmen, ou pa renmen. That's it. Pwoblèm nan li pa vrèman Nay. M mete w klè. Sèlman ti nou te vle manyen Nay la nan ti pati ipokrizi sa a pou nou di Nay aranje w, gen gason la, gen gason ki konnen tout bagay, e gason nou ye tou. Gason pa konn nan tout tolwa li tou sa lè l renmen yon fanm. Afè bagay pou laj mwen m gen 2 pitit. Bon gason sere la, gason sere pitit li pou fanm. Gason sere laj li pou fanm. Mande nèg la, yon fanm li renmen la, mande l konbyen pitit li gen pou w si l ap di w konbyen. Tonnè kraze m li p ap pale. Ou panse Nay ta renmen Tipo pou l ta di l gen 2 pitit? You crazy! Li ta renmen rale yon manmèl pou l ta renmen rale yon kraze. Pou l ta renmen pran yon kraze nan men yon fanm, bon fanm nan pa renmen tande son sa a menm non konbyen pitit ou gen an m gen 2 pou bal pou ta bal verite sa klè konsa. Ou konnen fanm nan pa tèlman renmen tande son sa a. Ou oblije fon ti kache apre lè l konnen l konnen men l gentan pran kraze a nèt. Sa e nou menm gason sa e kle nou sa e sekrè nou. Sekrè sa nou pa mete l deyò lè nou renmen fanm. Afè bay konbyen pitit ou genyen. Depi w renmen fanm nan pou bal yon kraze w ap sere l. Apre l konnen l konnen nan mounda l men w ap sere sa. Sa se premye devwa ki moutre w ke, sa se premye bagay ki pral moutre w ke e gran piblik la konnen ke ou menm ou pa renmen Tipo. Ok, Nay nou pap tèlman ret sou ou, vrèman manman koze a se Tipo l ye. Ok, Tipo on ale. Tipo, ou soti andeyò. Ou sot nan fanmi malere malerèz. Ti talan sa w genyen an si pat gen tiktok, Pa gen moun ki t ap konnen w avèk ti chante w la, fanm bouda plat gen gwo koko, pou jiskaske pèp la fè yon jan pou ou antre Santo Domingo. Men si w rive Santo Domingo pitit, daprè mwen menm, daprè mwen, m pa fin mete l konsa, ou se tèt fanmi an. Men si w se tèt fanmi pitit, ou se yon jèn demwazèl, se gras a Bondye la ki fè w pase w rive Santo Domingo. Ou si w se tèt yon fanmi la Sendomeng ou rive, ou poko menm rive Ozetazini. Bon si w ta rive Lamerik, si w ta rive Amerika pitit. Pou ap gade yon seri de blofè, pou ap gade yon seri de moun. La Santo Domingo ou rive tèt ou gentan pati konsa. E pitit fi, e pitit fi sa yo lè w genyen an la, ou konte sou yo lè yo pati a, epi kisa tèt yo pati pou nèg, epi ou menm menm ou chita w ap tann la, w ap tann rezilta nan men pitit fi, epi men pitit fi wi. Men Tipo rive la Sendomeng Tipo gentan ap kriye pou nèg wi. Nan live wi Tipo moute la Tipo mande anraje yo gen. Men Tipo rive la Sendomeng Tipo gentan ap kriye pou nèg wi. Nan live wi Tipo moute la Tipo mande anraje yo gen. M renmen ni. M pap bloke w non map mete m sou mòd avyon kounya m pral wè Don de kibò pral kòl kounya foli sou moun map konn si telefòn 16 sa se kòb ou k t achte l. Tipo, ou fon bagay la ki ka fini a karyè w, byen ke ou son jèn tifi, ou son jèn demwazèl. Men sa w fè a la se sou entènèt ou fè l, li make pou listwa e li make nan karyè w, sa rete nan palmarès ou e ou pa ka efase l. E sa ka yon kochma pou ou, sa ka yon danje pou ou, sa w fè sou entènèt la. A kisa li merize? Premye fwa yon fanm renmen yon nèg, se premye fwa yon moun renmen yon moun epi lòt moun nan pa renmen l? Poze w, poze w. M ap vini wi m poko pale. Sa w genyen ou prese konsa? Bon, lè w se yon jèn fi, jan w ye a la, ou gentan vizyon w se bo gason. Moun ki pa nan liy ou. Nèg, ou gentan nan nèg bab. Ou gentan nan nèg bèl wotè, ou gentan nan nèg sispak. Ou gentan nan nèg se bo gason w ap chache. Gade eta w epi gade kote w soti, gade nan ki fanmi w soti. La Sendomeng ou ye toujou poko nan lòt gwo peyi. Epi pou w ap fonksyone konsa sou entènèt ou pou entènèt ou gentan ap kriye pou nèg. Yon jèn demwazèl ou ye. Kisa w fè a vi w la menm? Pale avè m. Gade pou w wè se fanm ou ye, m pa, on ne sait jamais. M p ap di w e sa l ye dirèkteman a 100 pousan. Men gade pou w wè si w pa mèkstòp ou la, yon ti kal, li mèt sa 50 pousan. Ou kraze tèt ou la. Ou konn poukisa? Nenpòt nèg ki ta vle envesti kounye a nan ou, ki ta nan nivo w, paske gen nivo w, se ou ki pa konn nivo w. Yeah Tipo, gen nèg ki nan nivo w la k ap fou pou ou, ki nan menm liy avè w, ki nan menm wotè avè w, ki nan menm liy avè w, epi ki gade w de pwofil k ap kriye pou nèg ki pa nan ran w e ki pi bo, ki yon bo gason ki pa nan liy ou. Epi e nèg sa ki nan liy ou an, sa w panse l pral fè pou ou? Li pral depanse pou ou? Èske w panse l pral envesti pou ou? Li pral envesti an ven. Se sa k nan may li. Li pa bo gason tou li menm. Se nan liy ou li ye. Ou pa yon bèl fanm dekwa. Fò m di w sa. M pa vle kraze w twò bad. Ou konprann sa m di w la? Ou pa twò bèl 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 fanm. Fò m di w sa. Ou pa twò bèl bèl. M pa di w pa bèl non, ou pa twò bèl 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 bèl. Pou t al gen tal dèyè Nay. Ou tande sa m di w la? Sa vle di ou menm a Nay, nou lwen de la. Ok? Epi men kounya la gon nèg k ap gade w sou rezo a de pwofil ki renmen jan w ap bouje epi ki renmen w ki nan nivo w tou, ki pa twò bo gason tou. Nan stil Merizier, ki pa twò bo gason tou epi k ap gade w. Èske w panse se nèg sa a kounya la l pral pran pou l ap envesti nan ou, e pou l al envesti nan ou? Kisa k pral nan may li? An? Manmzèl se bo gason l renmen. Mwen m pa bo gason m gentan nan liy manzè deja. E gon moun ki di m pa fè sa. Gon moun ki di pa fè sa. Lojik la twò wo, pa vre? Lojik la high level, right? M santi sa. Pa fè sa. Alright. M dakò. M dakò. Lojik la twò wo. High level. M depase. Sa w di, pa vre? Yeah. Gon moun ki di pa fè sa. Ok. Ok, Tipo. Repanse ba yo. Nan lojik m ta prale a, depi w wè moun nan di m pa fè sa, nan lojik m ta prale a, lojik la tèlman dirèk. Sa te ka kraze w nan yon sans. Ok? Byen ke se yon bagay ki ekri nwa su blan, si pa gon moun ki wè l, li pa wè l, but mwen menm si m vin pale sa, l te ka blese plis, But gon moun ki di m pa fè sa, m kite sa. Case close. Men Tipo, ban m di w yon bagay. Se yon jèn fi w ye, ok, ou sou.